Bonjou Ayiti, bonjou entènèt. Jodi a m vin byen fache, byen move, men m pa ka pa di nou bonjou, m pa ka pa di nou bonswa. Ki derespektan sa ye, nou menm Ayisyen k ap viv aletranje, de Sendomeng, ki soti nan piti pou rive jis nan gwo yo, ke n ap voye lajan nou an Ayiti pou fanmi nou an dola, pou li regle sa l gen pou li regle pèsonèl oubyen achte yon afè, fè yon afè an dola pou nou an Ayiti, yo pèmèt yo, yo azade yo, yo pa vle bay dola labank lan. Yo fè konprann ke moun sa sipoze chanje lajan sa anndan bank lan pou l pran l an goud. Èske se posib? Èske se posib? Èske sa bon? Èske yo gen rezon pou yo fè sa? Se sa m ta renmen mande pou popilasyon ayisyen, sosyete ayisyen, gwoup ayisyen k ap viv aletranje revandike dwa yo ak lajan ke n ap voye an Ayiti, an dola, ke labank lan li li refize remèt li, padon, li refize remèt lajan sa an dola ke nou menm n ap voye an Ayiti. Èske se posib pou nou menm k ap redi travay maten, swa, 3 fwa, gen moun ki travay 3 fwa nan Nouyòk pou l ka fè yon ti monnen an ameriken pou l voye bay fanmi l, epi pou bank yo pèmèt yo, yo azade yo, ou konprann, yo foure grif yo nan lajan moun yo pou y ap chanje l an ayisyen pou yo remèt li l. E moun nan voye lajan l an dola. Ki gwo derespektan sa ye? M panse li tan, li lè, li tan pou gouvèneman ayisyen an pran konsyans pou l sispann kont nou menm k ap viv aletranje, ke y ap pran yon dola sou tèt la chak sa n ap voye, y ap pran yon dola 50 sou tèt lajan ankò, e yo p ap regle anyen serye avè yo, plen pòch yo, epi pou y ap foure grif yo nan ti sa nou menm n ap voye bay fanmi nou ankò. Ki derespektan sa ye? Gen de bagay ki enève yon moun. Ou konprann? Paske m panse ke nou menm Ayisyen li lè pou nou pran konsyans. Li lè pou nou pran konsyans, pou nou mete tèt ansanm, pou nou revandike dwa nou, nou menm tout Ayisyen k ap viv aletranje. Sa nou sipoze revandike l. Nou menm Ayisyen k ap viv aletranje, k ap pase mizè, k ap pase tribilasyon, li lè pou nou revandike dwa nou. Li lè pou nou revandike dwa nou, nou menm Ayisyen k ap viv aletranje, de Sendomeng pou rive pi lwen. Pou nou revandike dwa nou, pou nou di non! Nou pa dakò ak bagay sa. Lè nou voye lajan nou an dola pou fanmi nou, li posib jwenn li an dola, li menm pou l konn kisa l ap fè avèk li. Dèfwa moun nan pran ti lajan, l pa t ap chanje tout, li oblije chanje l, li pa ka regle sa l gen pou l regle a. M panse sa se yon derespektan. Sa se yon derespektan. Gouvèneman ayisyen an pran konsyans ak gouvèneman ayisyen, ayisyèn, sousèt, k ap souse pèp ayisyen an, k ap ofri yo 3000 goud la, k p ap ba yo l la. Pran konsyans, fè dwa pèp la revandike. Minis jistis lan, dwa de lòm yo kote nou? Kote minis zafè etranjè a k ap manipile ayisyen yo k ap viv aletranje a, k ap touche pi voum lajan yo? Kote dwa moun k ap viv aletranje? Kote dwa dyaspora yo? Kèl derespektan pou moun ap redi voye lajan l an Ayiti an dola epi pou nou menm pou n ap chanje l. Ki derespektan sa ye? M panse li lè li tan pou nou tout Ayisyen pou nou mete tèt ansanm pou nou revandike dwa nou, nou menm k ap viv aletranje. M panse li lè, li tan pou nou tout mare tèt nou byen sere pou nou revandike dwa nou. Paske sa pa posib. Sa enèvan. M santi m blese. Se pa posib. Se pa posib. Il fo ke nou revandike dwa nou, nou menm k ap viv aletranje, pou egzakteman ke dola a, li pa chanje, li an rete toujou dola pou nou jwenn ni pou nou sèvi a anbasad ameriken avèk anbasad ayisyen an Ayiti. Se le posib. Se te zanmi w Brifilanèl ki t ap fè w konnen lemond depi o Brezil. Pa bliye like paj la epi pataje videyo a pou jiskaske l rive nan bouch gouvèneman ayisyen an pou yo kite sanwont, abousif nan peyi Dayiti. A la pwochèn.